nan 13 fevriye, l ap sot nan repetisyon legliz Rue de la Réunion. Manman m tande yon karafal bal bò palè. Lè manman m antre. Anfen, Jenny devwale kòman manman l te fè rive malad. Ou pa ka pa tris. Nòmalman, fanmi sa gen plis ke 1 milyon follower sou TikTok. Yo toujou ap mete animasyon, ap bay plezi. Anpil moun renmen fanmi sa. Men, yo wè manmi Kèkèt malad, men yo pa janm konnen pou ki rezon sa k fè l te rive malad. Ebyen, jounen jodi a, ou pral konnen tout detay nan videyo sa. Depi m piti, mwen toujou tande paran yo ap di, depi se Ayiti ou ye, tout bagay posib. Ebyen, jounen jodi a, se sa n ap viv la menm nan moman. Tout bagay posib, pa gen anyen ki enposib, sitou depi se Ayiti. Anpil moun renmen fanmi sa, men anpil moun pa janm konnen ki rezon dirèk ki koz Manmi Kèkèt vin rive endikape jodi a. Malgre tout sa k pase yo, Jenny di li menm li p ap bay vag, paske tout rèv li se pou l fè manman l mache jan l te ye oparavan. N ap raple w, depi 2020, Manmi Kèkèt pa konn sa k rele mache. Manmi an gen 2 pitit, yon pitit fi e yon pitit gason. Pitit fi a ki rele Jenny e pitit gason an ki rele Jerry. Ebyen mes amours, san nou pa pale anpil nan videyo sa, ann tande Jenny k ap esplike kòman manman l te fè rive malad. E nou di w bonne écoute. Bonjour ma chérie, bonjour Tanous, ou di frè a tris, ma chérie, ban m di w yon ti bagay. Ou wè mwen menm a Jerry, nou se frè e sè. Men nou diferan, nou se de moun diferan. Ou wè kote mwen gen kouraj, Jerry pa genyen. Non. Antanke gason, Jerry se moun ki toujou ap kriye pou manman l. Jerry gen dwa wè manman l. Jerry se yon moun ki sansib anpil. Jerry sansib anpil. Pafwa mwen menm mwen plis gen kouraj ke Jerry. Ou wè lè fèt Jerry an, Jerry kriye anpil. Pou l ap gad manman l. Paske manman m te gate nou. Manman m te gate nou. Se manman m ki te konn fè tout bagay pou nou. Pou Jerry ap gade manman. Se pa kriye m pa kriye. M kriye tou timoun. Men imajine nou timoun. M ap kriye, Jerry ap kriye an menm tan. Kote nou pral lage Kèkèt? Kèkèt pral tonbe kriye tou li menm. E sa pral, li p ap byen pou sante l. So mwen menm, e mwen ki pi gran, mwen sipoze pran responsabilite pou m okipe yo. Yeah. Timoun, pafwa frè m nan konn di m, yo, sista, kote w jwenn tout kouraj sa a? Timoun, Bondye ban m yon kouraj. Waw. Pou m leve depi 4 è di maten. E depi m leve, Kèkèt leve. Pou m gentan fè manje, pou m benyen Kèkèt, epi pou m al travay. E sesi, li konn nan nwit. Sesi li konn nan nwit, tout minwi m poko ka dòmi, tankou yè swa m pa fouti dòmi. Kèkèt ap, Kèkèt poko dòmi, m ap di l dòmi, li pa vle dòmi. Li oblije pran telefòn mwen pou l ap gad TikTok moun, e mwen m kouche kote l la jiskaske dòmi vin pran l, m pran telefòn mwen nan men l. Èske nou. Paske depi l poko dòmi, l ap nwi m. Li p ap kite m dòmi mwen menm. Li p ap kite m dòmi. Non. Mwen avèk Jerry nou pa menm moun. Non. Jerry, Jerry se yon moun, bon manman l kriye. Jerry depi l gad manman l li kriye. E si m ta kouche, kay la kraze tout timoun. Paske e mwen menm k ap okipe tou de granmoun. Paske se mwen menm k ap okipe tou de granmoun yo e si m dekouraje la, si m ap kriye, kounye a yo menm yo pral tonbe kriye tou, li p ap bon. Jerry se yon moun, Jerry se yon moun ki, m ka di sa depi timoun, Jerry toujou ap kriye. Manman m, e sa k fè w wè manman m toujou gen yon sansibilite pou li. Pafwa m konn di met gason sou, e gason, e met gason sou. Timoun, Bondye ban m yon kouraj anraje. Wè si m pa mete fanm nan fanm mwen, m pèdi manman m. M sonje lè manman m fèk fè stroke lan, m rive lopital la, m di doktè a ban m manman m, siyen egze a ban m manman m. Doktè a di, a madam m p ap ka ba ou l, madam nan pa, m di ban m manman m. Epi li fè m siyen, m siyen epi m ale a manman m. Gade manman m kounye a, de bagay diferan. E lè m ap gade Kèkèt kounye a ak Kèkèt ki te fèk fè stroke, a timoun. A, m travay anpil, anpil, anpil timoun nan Kèkèt. E sa k fè lè w wè m fè videyo, w wè m ap danse, m ap fè, e pa egare m egare, nan. Se yon sòt de terapi mwen fè pou li, pou l toujou gen souri sou lèv li, moun ki pa konprann sa. Gen moun k ap di l pa renmen k ap m ap fè makak, m pa renmen this, m pa renmen that. I don't care. M toujou di yon moun sa, m pa kè ou pa renmen m. Ou renmen m, ok, ou pa renmen m, pase sou videyo m. Pa like li, pa gade l. M toujou di yon moun sa. Paske mwen menm se pa TikTok ki ban m lajan. Se pa TikTok ki okipe m. Se la, se suè fwon m k ap travay pou m okipe ni manman m, ni papa m an menm tan. Yes. Paske se Ayiti m ye. Se Ayiti m ye, yes. Ayiti TikTok pa peye. Yeah, TikTok pa peye. E mwen menm m pa touche sou TikTok. Se lajan sa. Kote m chita leve 4 è di maten, vin redi vin travay. Se sa. M toujou di yon moun sa, yon moun ou renmen videyo m, ok, ou pa renmen l, pa. Gen anpil moun, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, ou pa konnen m, mwen pa konnen w, ou just wè m mete yon videyo, epi w vini ou vin pale anba videyo m, ou vin fè vye comment. So, pa panse m pa konn joure, m konn joure, pa gon ayisyen, pa gon ayisyen ki pa konn joure. Pa gon moun ou manyen pwen sansib li, li pap di w yon bagay, l ap pike w li kanmenm. Men mwen, m pa pral desann mwen nan nivo w pou m joure w, poukisa? M gen fanmi m sou rezo a. M gen moun mwen la tou k ap gade m. Yes, m pa pral desann mwen nan nivo pou m joure w. Men pa panse m pa konn joure. Yes, tifi kèkèt la konn joure tou. Yeah. Men nivo edikasyon m pa pèmèt mwen pou m al reponn ou, pou m al di w betiz menm jan avè w, paske m pa moun sal menm jan avè w. Lè m ap fè grimas mwen yo, kite m fè grimas mwen yo pou granmoun mwen an, paske se grimas mwen yo ki pèmèt granmoun mwen an viv. Se grimas mwen yo ki pèmèt granmoun mwen an fè kè l kontan chak jou, ki pa strese, paske n ap viv nan yon peyi stresan. Se grimas sa yo. Se grimas mwen yo ki pèmèt granmoun nan viv. Se grimas mwen yo ki pèmèt manman m ale mye. Se grimas sa yo ki mete souri sou lèv li. Manman m pa ka viv kote ki strese. Manman m pa ka viv kote kè l ap sote. Paske m raple nou, se bri bal sa yo. Se bri bal sa yo ki fè manman m fè strok. Se nan 13 fevriye l ap sot nan repetisyon legliz Rue de la Réunion. Manman m tande yon karafal bal bò palè. Lè manman m antre lakay la, menm, manman m te menm pase fè mache, li pèdi sachè mache a ki te nan men l lan. Ou wè si se te pou pitit, manman m pa t ap janm tonbe. E m pran Bondye kòm temwen. Paske jan w wè nou ba l lanmou an, se konsa lanmou an te ye depi avan manman m fè strok. Paske wè paran nou, paran nou grandi nou nan lanmou. Paran nou grandi nou nan atansyon. Manman m a papa m leve pitit li nan lanmou. Wè mwen ma Jerry, nou ini nou pou nou viv tèt ansanm. Ann serye mes amours, ki kè pou yon moun ta gen pou ap pale yon jèn fi konsa kap fè tout efò sa ansanm avèk paranl? Paske jèn fi sa yo pa fasil, yo vrèman ra pou jwenn yon moun pran tout responsablite yon fanmiy mete sou dol tankou jèn fi sa. Wi, sa merite a felisite. Jèn fi sa merite felisite olye yon moun ap minimize l, ap di l betiz. Pou mwen menm, fanmi sa ta dwe jwenn yon konpayi oubyen yon biznis ki ta dwe ba yo pase fè piblisite pou yo. Paske moun sa yo gen anpil views, mwen pa konn pou ki rezon jiska mentenan okenn gwo antrepriz pa antre an kontak ansanm avèk yo pou ba yo fè piblisite pou yo.